E Raphaël, nou live la, man. Nou live. Enben, si nou live, fò nou fè tan pou nou gen anpil viewer tou, wi. Ou la, Raphaël? Ou fatige? Nou bon. Ou poze? Wi. Ou pap fatige? Non. Ok. Enben, Raphaël, m vle kòmanse pa remèsye w, man. Paske ou la avèk nou kèk ane. W ap frape, se ou menm ki responsab e publishing tout sa ke nou filme, tout bèl foto, tout bagay ke nou fè depi kèlke zane. So, Raphaël, monchè, mèsi tande frè m. Bon bagay. E n ap di viewer yo, byenveni jodi dimanch lan. Midi 30, 9 oktòb, nan lakou lakay mwen, m andedan yon bourèt. Sa se youn nan bourèt ki gen pou pote sèvis yo. Nou konnen Fondasyon Rose et Blanc ap travay san rete. E sa k enteresan nan fondasyon sa, pa gen moun k ap travay nan fondasyon an k ap touche. Raphaël la, Raphaël ap filme san rete, l ap travay san rete. Raphaël pa touche, Raphaël se kè l ki fè l ap sèvi. E prezidan repiblik la pa touche nan fondasyon an. Ansyen prezidan. Niki. Ansyen premyè dam nan pa touche. Tout moun k ap ede yo la pa touche. Men nou toujou la pou sèvi. E toutotan gen moun konsa ki pare pou sèvi, ki pou vini a la reskous lè gen pwoblèm, m panse ke Ayiti gen chans. Ayiti p ap peri. Donk, n ap mande plis moun fè menm jan. Fè menm jan a Rose et Blanc, pote kè nou anvan, pote sipò nou, bay tou sa n kapab bay. Paske fondasyon an t ale Okay avanyè. Sa nou wè a pa yon bèl bagay ditou. Depi Kavayon bagay yo rèd anpil. Nou pa t antre nan Nip, yo di m Nip pran kou. M pa t antre Kòtdefè, yo di m Kòtdefè pran kou. Men lè nou rive Okay bagay yo rèd anpil. Yo di m Pòsali pi rèd. M jwenn depite Tòbèk la, Chalito, l di m bagay yo pi rèd. M jwenn depite Tibiwon an, Lizè, l di m bagay yo rèd. Filip. E m jwenn moun ki pa konn ki wout pou yo fè, si pou yo monte, si pou yo desann. So bagay la pa fasil. Alò apresyasyon ke m genyen, se ke jodi a 9 oktòb, se fèt madanm mwen. Se fèt yon lòt zanmi madanm mwen. Depi 6 è di maten, tout medam yo nan kay la la, se pa de fèt y ap pale. Se travay y ap travay. Tout moun ap mete men pou wè sa yo ka fè. Donk m te vle jodi a mwen menm pran inisyativ sa, ale live la, pou m ensite lòt moun fè menm jan. Leta p ap ka fè tout bagay pou kont li. E sètènman nou te toujou kont la République des ONG. Nou pa bezwen 20 milyon ONG vin fè, vin pran wòl Leta, jwe wòl Leta. Men nan moman sa, moman dezawa sa, moman kote ke nou konnen Leta a pa pare, nou konnen Leta a fèb, m panse ke tout moun, se pa afè de ONG, tout moun dwe mete men pou vini an èd a frè nou. Nou kwè ke jan nou ye an, li ka deside de destine, de wout peyi a ap pran. Donk, ann kanpe yon jan. Gen moun ki te gen dwa kounye an ap pale epi se voye y ap voye lòt moun oubyen fè pale tenten. Jodi a, wi nou rilaks, wi nan bourèt nou ye. Kouche nan bourèt, men bon bagay n ap di. N ap di tout moun vin an èd o Gran Sid ki frape. E la nou nan lakou lakay mwen, ou mèt vire gade garaj la pou wè se machandiz ki la. Yo lakay mwen se vre, men gen moun gen bagay pral di se vòlè, bon, n abitye a sa. N abitye a sa, moun ki va di se vòlè, n vòlè. Bwat ki gen sandal la. Bourèt ki pral pèmèt moun yo fè de twa travay nan zòn yo. La nou gen kontenè pou moun ki bezwen stoke, ke l te dlo, ke l te lèt, ke l te gaz, nenpòt ki pwodui. La nou gen yon jèn ayisyen la, frè m ki jan w rele? Willy. Willy, sa w ap fè la a? E m ap travay avèk enjenyè Toto Beat. E mwen k kondi kamyon pou Toto Beat. Tout kote n pase, fè kanpay pou nèg bannann nan. Nèg bannann nan nou genyen lage nan beton an. W ap fè politik. Wi. E kounya la nou bay manje, n ap bay pèp. Men kounya m ka prezidan la ansanm avè l la. Bon bagay. N ap frape. Kounya n pral Kenskòf la. Willy. Willy. Men Willy se bon bagay wi, men Willy se Toto Beat ki mèt kamyon an. Wi, kamyon e pou Toto Beat. N ap salye Toto Beat paske Toto Beat prete nou. Toto Beat prete nou kamyon sa a. Alò, pa kamyon sa a. Toto Beat prete nou 3 kamyon. 3 kamyon prèske. E kamyon sa a te avèk nou deja Okay lòt jou. N ap remèsye Toto Beat, yon jèn ayisyen, yon jèn antreprenè ki nan afè son. M konn nan afè mizik, djaz depi lane 88. Epi nou vin viv tankou 2 frè kounye an. Epi depi w gen menm aspirasyon. Wi fò w travay, se antreprenè w ye, men lè peyi a frape, nou tout rankontre yon sèl kote pou nou bay menm sèvis la. Willy m di w mèsi. Mèsi tou prezidan. Ok frè m. Sa se bwat, m pa konn sa ki mwen bon gou. Somon, m ap remèsye bon gou tout moun ki patisipe, ki ede. Nou menm n ap kontinye, n ap kontinye fè bon travay. Pandan y ap pale nou menm n ap travay. La se galeri lakay mwen. Sou galeri a wè. Pa gen galeri ankò. Ann pase dèyè a. Nou pral siprann staff la k ap travay. Pa bliye, staff sa a pa touche. Willy k la, Willy pa konn kote l soti, kote l prale. Pase Willy avèk Toto. Toto voye kamyon an vin jwenn nou a Willy epi Willy la pou sèvi Willy. Willy ap patisipe nan sa k ap fèt la pou n ede tout moun ki frape yo. Willy ankò. Bon bagay, jodi a dimanch ou te gentan chita lakay ou a madanm ou, epi wap tande ti mizik ou. Fò nou bay sèvis. Se sa l ye. Bon bagay Willy. Bon bagay prezidan. Enben toutotan gen moun konsa nan peyi a nou gen espwa ke peyi a ka chanje. Peyi a ka chanje paske nou vle chanjman pou peyi nou. Alò sa e machin leta bay pou ansyen prezidan an ka woule. Gabriel! Poze men. Eskalye sa a, m si tout moun fin konn eskalye sa a. Se la timoun yo te fè videyo lè m te kandida. M fè videyo tòtòt la. Nou pral parèt la a pou nou wè tout moun k ap travay. Ankò yon fwa, tout moun ou wè ki la a, se moun ki bay kè yo. Se moun ki bay tan yo. Sa vle di nou pa gon staff ki travay, ki touche. Pa gen machin k ap woule sou non fondasyon an. Se machin Toto Beat. Si, m pa menm konn si e madanm nan ki met gaz la ou si e Toto ki met gaz la. Sa vle di ke pa gen gaspiyaj, pa gen pwofite. Mwen m vle fè nou konnen ke depi gen moun k ap travay konsa, Ayiti gen chans. Jodi a e fèt madanm mwen. Depi sizè di maten, se pa nan afè fèt, resevwa moun. Gade yon galeri m gen la a, yon kote m konn manje. Epi, gade kisa k genyen. Pa bliye ansyen prezidan m te gentan kouche nan gwo kay nan lanmè a kote nou di se vòlò m vòlò a. Men ni. M te konn ap jwe ti pyano m la. Men sa k pase la. O la men prezidan, tout moun kanpe la. La nou gen Mackenzie, yon gwo fanatik. Misye la, e pa yon nèg ki gen ni kòb sere labank ni anyen. Misye vini, li vin ede. Se moun sa yo k ap fè kit, ki fè ke lòt jou m t ale Okay, li t ale avèk nou tou fè distribisyon. Men sa se Magali, Magali vyen donk. Fò m bo w, m di w bòn fèt. Jodi a fè Magali 32 zan. Magali m ba w bon laj wi. 32 zan, Magali se pa fèt li l ap jere, men sa Magali ap fè. La nou gen Mirto, Mirto cheri. Konpliman. Mirto, tout medam yo la depi granm maten. E y ap ede fè kit yo la. Sa se Astrid. Astrid sè nou depi 40 an. Astrid jodi a dimanch, Astrid di se sipò pa l la pou l pote. Alò m te vle voye nou monte nan fondasyon an paske kòm volontè. O cheri, vini non m di w bòn fèt, jodi a e fèt ou. Mèsi. Thank you. M te vle voye nou monte. On senkantyèm bòn fèt. M voye nou monte. Pou n di w mèsi pou sa fondasyon ap fè. E travay la vre, li sot nan kè. Pa gen gaspiyaj k ap fèt la. M te vle di w mèsi. Ale. Nèg sa a rele Tipo, Tipo nèg Lestè. Tipo an dirèk wi la sou televizyon. Ou konn bagay la Tipo? Bon bagay, Tipo nèg Lestè. Men misye toujou pran pòz kòmsi l move. Ou konn nèg Lestè konn bagay, goumen. Men m kase dyòl misye toutan nan kay la. Bon sa, ki jan yo rele frè mwen menm? Hein? Plaza 5 la. Plaza wi. Ok, mèsi. Nan car wash la wi. Ah, ok. Ah, Plaza. Poze, se ou k ap frape la? Jodi a ou pote sèvis ou bay popilasyon an. Bon bagay. Non, ou pa gen pou bay, se gwo bagay w ap bay la. Sa w ap bay la, l ap rive. L ap rive. Le Mani! Men nou wi. Le Mani gen 30 an nan kay la la avèk nou. Manman Olivier, manman Sandro, Yani, Malaïka. Le Mani se li k ban nou manje depi konbyen tan. Le Mani se pa kòb li gen sere labank, jodi a dimanch, li travay tout semèn nan, li te gen dwa al chita lakay li. Le Mani vin ede nou la nan fè ekip yo. Masline, Masline menm bagay la wi. Ay medam yo nan kay la. Sa se yon vyann rache, yon vyann mouli. Wè, ki la n ap fè kit yo. Pou n bay moun yo. Paske nou sot okay bagay la rèd anpil. Kijan misye rele ankò ti frekan? Ti frekan, ti frekan ap travay la. Tout moun sa yo se moun ki plis bezwen moun ede yo. Yo nan bezwen yo menm. Men yo tout dakò, yo konprann ke yo gen frè yo a sè yo ki pi frape. Yo vin met men, se pa afè kòb k ap jere la. Se tèt ansanm. Oh, sa se Madan Gogo, nou tout konn Gogo, vedèt nan peyi a, Madan Gogo. Se sè mwen. Madan Gogo ap fè kit la. E jodi a nou wè plis granmoun. Toujou timoun yo toujou la, tout pitit Madan Gogo, pitit Kamèn, Kamèn ki sot an Itali tou. Non, m pa sot an Itali. Ou pa sot an Itali? Ah, men, paske, rele Carmen, Carmen. Se kòmsi. Ok, Carmen ki la avèk nou depi 30 an pase, ki toujou ap ede nou. N ap di Carmen mèsi. Alò, jodi a nou wè plis granmoun yo, men se konsa nou toujou fè l nan fondasyon an. Timoun yo konn la tou. Malaïka, Sandro, Yann, a tout zanmi lekòl pa yo. Nou gen Sourit. Sourit! Sourit gen 20 konbyen tan nan kay la. Sourit kote dan yo? Ou met dan jodi a, men dan pa bon mwen. Dan yo toujou la, gras a Dan yo la? Wi. Se pou, se dan pa m yo ki nan men w, men. Non, e pa m. E pa ou? Kote dan pa m yo? Ou remèt mwen yo deja? Ou poko ban mwen. M poko ba, ah, ok, n ap jere sa. M ap met yon ekstra dan pou ou. Ranje kò w. N ap salye Sourit, n ap di Sourit mèsi. Sourit gen pwoblèm pa l. Men Sourit la jodi a pou ede. Donk, ankò yon fwa, ide a, lè m monte jodi a live, se pou m di kisa? Se pou m di ke gen de moun, gen de moun ki konprann e gen de moun ki vle vreman fè yon diferans. Donk, ide a se ensite lòt moun a fè parèy. Mwen wè anpil, anpil moun sou nèt la, mwen wè anpil fondasyon ap pare de kit, se sa, m ankouraje yo kontinye. E moun ki kapab yo tou men ki potko janm motive yo, m ap di nou, m ap di nou mete men, paske peyi a frape. Se peyi pa nou l ye, frè a sè pa nou ki frape a. Donk, ann met ansanm, ann kole tèt nou pou nou ka pote ti èd pa nou an. Alò, nou live la, nou salye tout moun k ap gade nou. Raphaël, ankò yon fwa, m ap di w mèsi. Tout moun ki la a, m ap di nou mèsi o non pèp ayisyen an, paske nou travay toutan pou pèp ayisyen an, men jodi a n ap travay patikilyèman pou moun ki frape pa move tan k sot pase a. M ap di nou tout mèsi. Jodi a dimanch, nou chak gen yon bagay nou te ka ap fè. E jodi a se fèt 2 moun ki la a. Yo te ka ap fè yon lòt bagay, men yo chwazi pou yo la a. Donk kenbe djanm. Lavi a se yon konba l ye. N ap toujou nan goumen. Men ann goumen pou n soti. Ann goumen pou n soti. Ou dakò? Wi, fò n goumen. Mackendy? Fò n goumen. N ap goumen pou n soti. Fò n goumen. Bagay la pa fasil pou pèsonn. E n ap salye tout sa k trèt yo tou. Tout sa k ale yo. Gen k ale. Tout sa k ale yo? Wi, tout sa k ale yo. Poze. Nou salye yo. Poze. Nou p ap fè politik, nou p ap fè polemik. E n ap bay sèvis. M konnen nou gen santiman nou. Chak moun anvi di ti bagay yo, anvi di ti bagay pa yo. Men ide a se sèvi, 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 sèvi. Gen moun ki pa t si de sa yo te vle fè, angaje, angaje, angaje. Peyi a e peyi nou, moun yo se moun pa nou. Epi Ayiti e pou nou l ye. Ayiti e pou nou l ye. Si e pa nou menm ki fè sa n gen pou n fè yo, n ap gen pwoblèm. Donk, si nou vle tcheke a fondasyon an tou, info@freb.ht. info@freb, F-R-E-B, pwen HT, pou konnen, pou swiv sa n ap fè, pou konnen sa n ap fè, e si w vle pote sipò pa ou, ou byenveni. Ok, sipò an materyèl, nenpòt ki sa w gen, epi nou la, n ap kontinye avanse. N ap swete tout moun yon bon dimanch, yon bòn joune. Sa ki nan lanmè pran plezi w, lè w desann demen, gade sa w ka fè pou ede. Ou menm ki t al legliz, m pase yon, m swete w yon bon dimanch. E frè atis mwen yo, mizisyen k ap frape, k aletranje, si n ap, si n gen bal aswè a, m swete nou bòn prestasyon, bon pèfòmans. E si n gen ti tan, demen panse a Ayiti, a sa n ka fè. Salye 3 pitit gason m yo k Nouyòk, Miami, k ap etidye. Si m te la, Ayiti, m konnen nou t ap fè travay la tou. Epi one love. One love. One love. Tèt ansanm pou Ayiti. Se te Fondasyon Rose et Blanc live atravè El Michele Martelly pou yon ti eklèsisman sou jan nou fonksyone e jan n ap fè l la. Epi Kòt de Fè n ap vini, Jeremi Grandans n ap vini, Okay nou fè yon pase, nou konnen li p ap janm kont. Toutotan nou kapab, n ap la ankò. Mèsi epi tout moun ki frape yo kenbe djanm, kenbe djanm djanm djanm. Pa dekouraje. Mete gason, mete fanm sou nou. E goumen pou n goumen. Ok, jodi a se nou, demen se yon lòt. Dayè, se nan di nou ye, nou vivan. Lavi a e li k pi gwo blessing nan, e li k pi gwo bagay Bondye te ka ba ou a. Pi gwo benediksyon an se lavi a. Donk nou vivan. Nou vivan kounye an, ann kanpe sou de pye nou, fanm kou gason, m konnen nou frape, epi ann al ranje lavi a. Ann ranje lavi a. Jan nou pral viv la, nou ka deside l. Ann mete nou ansanm, ann fè de pwojè, ann chwazi bon lidè nan kominote nou, ann met tèt ansanm, devlope kominote a, ann fè bagay yon lòt jan, ok. Fondasyon Rose et Blanc, one love. Se te El Michele Martelly pour la Fondation Rose et Blanc ce dimanche 9 octobre. Bòn fèt ankò a madanm mwen, bòn fèt ankò a Magalie Jeanty, nou gen Martine ki pa la tou se fèt li, n ap salye Martine, e nou gen Gogo ki sou wout k ap vini, e Djoudjou kenbe la vin travay la, vin fè kit, bagay sa yo, poze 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 pozando. One love. Wi, mèsi wi tout moun yo. Mèsi, mèsi. Mwen menm. Bon. Hein? Quoi? Vini? Ok, non, men, li bon. Non. Aktyèlman la. Nou pral nan lè wotè. Aktyèlman la, nou pral deplase, medam? Wi, nou pral deplase. Nou pral nan lè wotè, nan zòn anlè Kenskòf yo di nou ke te gen pwoblèm. Wi, nou pral deplase kounye an, kamyon an deyò an ki gentan chaje. Nou gentan wè kamyon, nou gentan wè kamyon jisteman. Enben se ale nou prale la kounye an. Ok, a la pwochèn, n a voye fè nou konnen kisa n ap fè. Mèsi tout moun, bon dimanch. Ok, enben ale nou menm. M ap met yon ekstra dan pou ou. Ranje kò w. N ap salye Sourit, n ap di Sourit mèsi. Sourit gen pwoblèm pa l. Men Sourit la jodi a pou ede. Donk, ankò yon fwa, ide a, lè m monte jodi a live, se pou m di kisa? Se pou m di ke gen de moun, gen de moun ki konprann e gen de moun ki vle vreman fè yon diferans. Donk, ide a se ensite lòt moun a fè parèy. Mwen wè anpil, anpil moun sou nèt la, m wè anpil fondasyon ap pare de kit, se sa. M ankouraje yo kontinye. E moun ki kapab yo tou, men ki potko janm motive yo, m ap di nou, m ap di nou mete men, paske peyi a frape. Se peyi pa nou l ye, frè a sè pa nou ki frape a. Donk, ann met ansanm, ann kole tèt nou pou nou ka pote ti èd pa nou an. Alò, nou live la, nou salye tout moun k ap gade nou. Raphaël, ankò yon fwa, m ap di w mèsi. Tout moun ki la a, m ap di nou mèsi o non pèp ayisyen an, paske nou travay toutan pou pèp ayisyen an, men jodi a n ap travay patikilyèman pou moun ki frape pa move tan k sot pase a. M ap di nou tout mèsi. Jodi a dimanch, nou chak gon bagay nou te ka ap fè. E jodi a se fèt 2 moun ki la a. Yo te ka ap fè yon lòt bagay, men yo chwazi pou yo la a. Donk kenbe djanm. Lavi a se yon konba l ye. N ap toujou nan goumen. Men ann goumen pou n soti. Ann goumen pou n soti. Ou dakò? Wi, fò n goumen. Mackendy? Fò n goumen. N ap goumen pou n soti. Fò n goumen. Bagay la pa fasil pou pèsonn. E n ap salye tout sa k trèt yo tou. Tout sa k ale yo. Gen k ale. Tout sa k ale yo? Wi, tout sa k ale yo. Poze. Nou salye yo. Poze. Nou p ap fè politik, nou p ap fè polemik. E n ap bay sèvis. M konnen nou gen santiman nou. Chak moun anvi di ti bagay yo, anvi di ti bagay pa yo. Men ide a se sèvi, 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 sèvi. Gen moun ki pa t si de sa yo te vle fè, angaje, angaje, angaje. Peyi a e peyi nou, moun yo se moun pa nou. Epi Ayiti e pou nou l ye. Ayiti e pou nou l ye. Si e pa nou menm ki fè sa n gen pou n fè yo, n ap gen pwoblèm. Donk, si nou vle tcheke a fondasyon an tou, info@freb.ht. Info@freb, F R E B, pwen H T, pou konnen, pou swiv sa n ap fè, pou konnen sa n ap fè, e si w vle pote sipò pa ou, ou byenveni. Ok, sipò an materyèl, nenpòt ki sa w gen, epi nou la, n ap kontinye avanse. N ap swete tout moun yon bon dimanch, yon bòn joune. Sa ki nan lanmè pran plezi w, lè w desann demen, gade sa w ka fè pou ede. Ou menm ki t al legliz, m pase yon, m swete w yon bon dimanch. E frè atis mwen yo, mizisyen k ap frape, k aletranje, si n ap, si n gen bal aswè a, m swete nou bòn prestasyon, bon pèfòmans. E si n gen ti tan demen, panse a Ayiti, a sa n ka fè. Salye 3. Sipò pa l la pou l pote. Alò m te vle, m te vle voye nou monte nan fondasyon an paske kòm volontè. O cheri, vini non m di w bòn fèt, jodi a e fèt ou. Mèsi. Thank you. M te vle voye nou monte. On senkantyèm bòn fèt. Voye nou monte. Pou n di w mèsi pou sa fondasyon an ap fè. E travay la vre, li sot nan kè. Pa gen gaspiyaj k ap fèt la. M te vle di w mèsi. Ale. Nèg sa a rele Tipo, Tipo nèg Lestè. Tipo an dirèk wi la sou televizyon. Ou konn bagay la Tipo? Bon bagay, Tipo nèg Lestè. Men misye toujou pran pòz, pran pòz kòmsi l move. Ou konn nèg Lestè konn bagay, goumen. Men m kase dyòl misye tout tan nan kay la. Bon sa, ki jan w rele frè m ou menm? Hein? Plaza, Plaza wi. Ok, mèsi. Nan car wash la w ye? Ah ok, ah Laza. Poze, se ou k ap frape la? Jodi a ou pote sèvis ou bay popilasyon an? Bon bagay. Non, ou pa gen pou bay, se gwo bagay w ap bay la. Sa w ap bay la, la prive. La prive. Lemani! Men nou wi. Lemani gen 30 an nan kay la la avèk nou. Manman Olivier, manman Sandro, Yani, Malaïka. Lemani se li k ban nou manje depi konben tan. Lemani se pa kòb li gen sere labank. Jodi a dimanch, li travay tout semèn nan, li te gen dwa al chita lakay li. Lemani vin ede nou la nan fè ekip yo. Maslin, Maslin menm bagay la wi. Ay medam yo nan kay la. Sa se yon vyann rache, yon vyann mouli. Wè, ki la n ap fè kit yo pou n bay moun yo. Paske nou sot okay bagay la rèd anpil. Kijan misye rele ankò ti frekan? Ti frekan, ti frekan ap travay la. Tout moun sa yo se moun ki plis bezwen moun ede yo. Yo nan bezwen yo menm. Men yo tout dakò, yo konprann ke yo gen frè yo a sè yo ki pi frape. Yo vin met men, se pa afè kòb k ap jere la. Se tèt ansanm. Oh sa se sa se madan Gogo, nou tout konn Gogo vedèt nan peyi a, madan Gogo. Se sè mwen. Madan Gogo ap fè kit la. E jodi a nou wè plis granmoun. Toujou timoun yo toujou la tou pitit madan Gogo, pitit Kamèn, Kamèn ki sot an Itali tou. Non, pa sot an Itali. Pa sot an Itali? Ah men, paske yo rele Carmen, Carmen. Se kòmsi. Ok, Carmen ki la avèk nou depi 30 an pase ki toujou ap ede nou. N ap di Carmen mèsi. Alò, jodi a nou wè plis granmoun yo, men se konsa nou toujou fè l nan fondasyon an. Timoun yo konn la tou. Malaïka, Sandro, Yann, a tout zanmi lekòl pa yo. Nou gen Sourit. Sourit! Sourit gen 20 konbyen tan nan kay la. Sourit kote dan yo? Ou met dan jodi a oubyen dan pa la? Bon mwen. Dan yo toujou la gras a Dan yo la? Wi. Se pou, se dan pa m yo ki nan men w men. Non, e pa m. E pa ou? Kot dan pa m yo? Ou remèt mwen yo deja? Ou poko ban mwen. M poko ba, ah ok, n ap jere sa. M fè menm jan. Leta p ap ka fè tout bagay pou kont li. E sètènman, nou te toujou kont la République des ONG. Nou pa bezwen 20 milyon ONG vin fè, vin pran wòl Leta, vre wòl Leta. Men nan moman sa a, moman dezawa sa a, moman kote ke nou konnen Leta a pa pare, nou konnen Leta a fèb, m panse ke tout moun, se pa afè de ONG, tout moun dwe mete men pou vini an èd a frè nou. M kwè ke jan nou ye an, li ka deside de destine, de wout peyi a ap pran. Donk, ann kanpe yon jan. Gen moun ki te gen dwa kounye an ap pale epi se voye y ap voye lòt moun oubyen fè pale tenten. Jodi a, wi nou rilaks, wi nan bourèt nou ye, kouche nan bourèt, men bon bagay n ap di. N ap di tout moun vin an èd o gran Sid ki frape. E la nou nan lakou lakay mwen, ou mèt vire gade garaj la pou wè se machandiz ki la. Yo lakay mwen se vre men gen moun gen bagay yo pral di se vòlè bon n abitye a sa. N abitye a sa moun ki va di e vòlè n vòlè. Bwat ki gen sandal la. bourèt ki pral pèmèt moun yo fè de twa travay nan zòn yo. La nou gen kontenè pou moun ki bezwen stoke, ke l te dlo, ke l te lèt, ke l te gaz, nenpòt ki pwodui. La nou gen yon jèn ayisyen la, frè m ki jan w rele? Willy. Willy, sa w ap fè la a? E m ap travay avèk enjenyè Toto Beat. E mwen ki kondi kamyon pou Toto Beat. Tout kote n pase, fè kanpay pou nèg bannann nan. Nèg bannann nan nou benyen lage nan beton an. W ap fè politik. Wi. Kounye a la nou bay manje, n ap bay pèp. Men kounye a m ka prezidan la ansanm avè l la. Bon bagay. N ap frape. Kounye a nou pral Kenskòf la. Willy. Willy. Men Willy se bon bagay wi, men Willy se Toto Beat ki mèt kamyon an. Wi, kamyon e pou Toto Beat. N ap salye Toto Beat paske Toto Beat prete nou Toto Beat prete nou kamyon sa a. Alò pa kamyon sa a. Toto Beat prete nou 3 kamyon. 3 kamyon prèske. E kamyon sa a te avèk nou deja Okay lòt jou. N ap remèsye Toto Beat, yon jèn ayisyen, yon jèn antreprenè ki nan afè son. M konn nan afè mizik, djaz depi lane 88. Epi nou vin viv tankou de frè kounye an. Epi depi w gen menm aspirasyon. Wi fò w travay, se antreprenè w ye, men lè peyi a frape, nou tout rankontre yon sèl kote pou nou bay menm sèvis la. Willy m di w mèsi. Mèsi tou prezidan. Ok frè m. Sa se bwat. M pa konn sa ki mwen bon gou. Somon m ap remèsye bon gou tout moun ki patisipe, ki ede. Nou menm n ap kontinye. N ap kontinye fè bon travay. Pandan y ap pale nou menm n ap travay. La se galeri lakay mwen. Sou galeri a wè. Pa gen galeri ankò. Ann pase dèyè a. Nou pral siprann staff la k ap travay. Pa bliye, staff sa a pa touche. Willy k la, Willy pa konn kote l soti, kote l prale. Pase Willy avèk Toto. Toto voye kamyon an vin jwenn nou a Willy epi Willy la pou sèvi Willy. Willy ap patisipe nan sa k ap fèt la pou n ede tout moun ki frape yo. Willy ankò. Bon bagay, jodi a dimanch ou te gentan chita lakay ou a madanm ou, epi wap tande ti mizik ou. Fò nou bay sèvis. Se sa l ye. Bon bagay Willy. Bon bagay prezidan. Enben toutotan gen moun konsa nan peyi a nou gen espwa ke peyi a ka chanje. Peyi a ka chanje paske nou vle chanjman pou peyi nou. Alò sa e machin leta bay pou ansyen prezidan an ka woule. Gabriel! Poze men. Eskalye sa a, m si tout moun fin konn eskalye sa a. Se la timoun yo te fè videyo lè m te kandida. M fè videyo tòtòt la. Nou pral parèt la pou nou wè tout moun k ap travay. Ankò yon fwa, tout moun ou wè ki la, se moun ki bay kè yo. Se moun ki bay tan yo. Sa vle di nou pa gon staff ki travay, ki touche. Pa gen machin k ap woule sou non fondasyon an. Se machin Toto Beat. Si, m pa menm konn si se madanm nan ki met gaz la ou si se Toto ki met gaz la. Sa vle di ke pa gen gaspiyaj, pa gen pwofite. Mwen m vle fè nou konnen ke depi gen moun k ap travay konsa, Ayiti gen chans. Jodi a e fèt madanm mwen. Depi sizè di maten, se pa nan afè fèt, resevwa moun, gade yon galeri m gen la a, yon kote m konn manje, epi gade kisa k genyen. Pa bliye ansyen prezidan m te gen la kouche nan gwo kay nan lanmè a kote nou di se vòlò m vòlò a. Men ni. M te konn ap jwe ti pyano m la, men sa k pase la. O la men prezidan, tout moun kanpe la. La nou gen Mackenzie, yon gwo fanatik. Misye la, e pa yon nèg ki gen ni kòb sere labank ni anyen. Misye vini, li vin ede. Se moun sa yo k ap fè kit, ki fè ke lòt jou m t ale Okay, li t ale avèk nou tou fè distribisyon. La sa se Magali, Magali vyen donk. Fò m bo w, m di w bòn fèt. Jodi a fè Magali 32 zan. Magali m ba w bon laj wi. 32 zan, Magali se pa fèt li l ap jere, men sa Magali ap fè. La nou gen Mirto, Mirto cheri. Konpliman. Mirto, tout medam yo la depi granm maten. E y ap ede fè kit yo la. Sa se Astrid. Astrid sè nou depi 40 an. Astrid jodi a dimanch, Astrid di se. E Raphaël nou live la menn. Nou live. Enben si nou live fò nou fè tan pou nou gen anpil viewer tou wi. Ou la Raphaël? Ou fatige? Non, bon. Ou poze? Wi. Ou pap fatige? Non. Ok. Enben, Raphaël, m vle kòmanse pa remèsye w menm. Paske ou la avèk nou kèk ane. W ap frape, se ou menm ki responsab e publishing tout sa ke nou filme, tout bèl foto, tout bagay ke nou fè depi kèlke zane. So, Raphaël, monchè mèsi tande frè m. Bon bagay. E n ap di viewer yo byenveni jodi dimanch lan. Midi 30, 9 oktòb, nan lakou lakay mwen, m andedan yon bourèt. Sa se youn nan bourèt ki gen pou pote sèvis yo. Nou konnen Fondasyon Rose et Blanc ap travay san rete. E sa k enteresan nan fondasyon sa, pa gen moun k ap travay nan fondasyon an k ap touche. Raphaël la, Raphaël ap filme san rete, l ap travay san rete. Raphaël pa touche, Raphaël se kè l ki fè l ap sèvi. E prezidan repiblik la pa touche nan fondasyon an. Ansyen prezidan. Micky, ansyen premyè dam nan pa touche. Tout moun k ap ede yo la pa touche. Men nou toujou la pou sèvi. E toutotan gen moun konsa ki pare pou sèvi, ki pou vini a la reskous lè gen pwoblèm, m panse ke Ayiti gen chans. Ayiti p ap peri. Donk n ap mande plis moun fè menm jan. Fè menm jan a Rose et Blanc, pote kè nou anvan, pote sipò nou, bay tou sa n kapab bay. Paske fondasyon an t ale Okay avanyè, sa nou wè a e pa yon bèl bagay ditou. Depi Kavayon bagay yo rèd anpil. Nou pa t antre nan Nip, yo di m Nip pran kou. M pa t antre Kòtdefè, yo di m Kòtdefè pran kou. Men lè nou rive Okay, bagay yo rèd anpil. Yo di m Pòsali pi rèd. M jwenn depite Tòbèk la, Chalito, l di m bagay yo pi rèd. M jwenn depite Tibiwon an, Belizè, l di m bagay yo rèd. Filip. E m jwenn moun ki pa konn ki wout pou yo fè, si pou yo monte, si pou yo desann. So bagay la pa fasil. Alò apresyasyon ke m genyen, se ke jodi a 9 oktòb, se fèt madanm mwen. Se fèt yon lòt zanmi madanm mwen. Depi 6 è di maten, tout medam yo nan kay la la, se pa de fèt y ap pale. Se travay y ap travay. Tout moun ap mete men pou wè sa yo ka fè. Donk m te vle jodi a mwen menm pran inisyativ sa, ale live la, pou m ensite lòt moun.